Bonjou oubyen bonswa, selon lè w ap gade ti videyo sa. Non pa mwen se Israël Jeune, kowòdonatè konkou FAK Ayiti. Ti videyo sa li antre nan kad seri videyo ke mwen te inisye sou kesyon preyistwa, sou listwa avèk kesyon lantikite sitou lè sivilizasyon ansyèn. Ebyen, aprè nou te fin wè lè zansyèn sivilizasyon de la Mezopotami dan le basen de la Mediterane, kote ke ekriti yo ta pral pran nesans 3300 avan Jezi Kris de a Sumer. Mentnan, nou pral kontinye avèk la sivilizasyon ejipsyèn. C'est un fait unique dans l'histoire de l'humanité, la civilisation égyptienne qui a duré plus de 3000 ans. Pa okenn sivilizasyon ki dire tout tan sa, pa menm notre civilisation d'ailleurs qui a 2020 ans, si nou konsidere à partir de la naissance de Jésus-Christ. Alors que civilisation égyptienne nan dire 3000 ans, c'est-à-dire kòmanse à partir de 3200 avant Jésus-Christ et jusqu'à 30 avant Jésus-Christ. Et au cours de leur histoire, Lejip ansyèn, yo menm yo konnen antre 190 a 260 farawon. Gen sa ki te make listwa plis ke yon lòt, gen sa ki kite de moniman plis ke yon lòt, gen de koutim ke nou kenbe de Lejip ansyèn. Sa yo te envante, kijan yo te make limanite. Nou pral wè sa ansanm. Mèsi. N ap kontinye. Nou te di ke 3000 an Lejip ansyèn nan, distwa la, istoryen yo divize l an 3 peryòd. Nou te di, raple de Nouvèl Anpi ki dire de 2700 a 2200 avan Jezi Kris, 500 zan distwa. Se peryòd ki te pli stab nan listwa de Lejip ansyèn, e se nan peryòd sa a yo te konstwi lè piramid. Ok. Dabò nou te gen lè piramid, la piramid de Djeze, ki se farawon, m kab di prensipal fondatè de lansyen anpi. Se la piramid de Djeze, se la pli ansyèn piramid du monde. Djeze se D J E aksan egi S E R. Ok, ou ka di Djoze tou, bon, ok. E nou pral genyen les pyramides de Gizeh, à Gizeh près du Caire, ki ta pral konstwi nan peryòd sa. Nou gen piramid de Khéops, ki se le roi Khéops ki te fè konstwi l, le pharaon Khéops. Ou pral genyen piramid de Khéphren, ki se te pitit Khéops, e ou pral genyen la piramid de Mykérinos, ankò pitit Khéphren. Se les trois grandes pyramides de Gizeh. Pi gran se Khéops, dezyèm nan se Khéphren, e pi piti a se Mykérinos ki konstwi pandan. Sou zafè piramid yo, fòk nou presize ke piramid Khéops, Khéphren, Mykérinos, se de tonbo, e se piramid Khéops se yonn nan 7 mèvèy du monde yo, ansyèn mèvèy du monde yo, ki rete, sètadi inik nan ansyèn mèvèy du monde yo ki rete jounen jodi a la, ke nou ka vizite. E se de tonbo yo te ye. Chèrchè yo rive wè kòmsi lèzejipsyen yo te akòde anpil enpòtans a lodela, a kesyon lanmò. E fò n di ke se de piramid ki te kache dan la vallée des rois, ok. Yon espas ke ki te rezève pou antere wa yo. Genyen la vallée des reines, genyen la vallée des nobles. E pou te evite ke gen de volè ki te vandalize yo. Paske pou yo, si yo vandalize, m kab di, tonbo w, sa ka anpeche ke ou konnen yon bon odela, yon vi pa odela de lanmò, ok? E sa fè ke, e sa te yon pratik kouran, e yo te rive kache, m kab di, tonbo sa yo. Se nan fouy akeyolojik yo pral tonbe sou yo, ok, sou piramid yo. Anpil tonbo tou pral dekouvri. Pa Pa egzanp, yon tonbo de Toutankhamon, yon wa ki te mouri a 18 an, ki youn nan wa ki rete selèb. N ap kontinye avèk peryòd yo. Aprè lansyen anpi la, genyen sa n rele peryòd entèmedyè. Istoryen yo pale de peryòd entèmedyè antre twa grann peryòd yo. Anpil fwa se de peryòd denstabilite politik. Premyè peryòd entèmedyè la, li vini apati de 2200 e 2000, kote ke ta pral wayòm nan ta pral divize, gen plizyè wayòm rival. Fò n di, Lejip ansyèn, pa t gen Lejip ansyèn san le Nil, e jiska prezan, Lejip Lejip gras a le Nil. E le Nil te rantre nan kesyon divinite ejipsyèn nan. Ok? E yo mete kòmsi lè le Nil an kri, yo asimile l avèk de dye ki an kolè. E avan le baraj d'Aswan, se le Nil ki kapab kontwole lè le Nil li an kri, ki fè yon baraj sou li, ebyen nan antikite sa te konn kreye des inondations, anpil rekòt pèdi, sa te konn pwovoke famin nan wayòm nan, e sa te konn antrene divizyon, gen de pwovens yo menm ki eseye chèche adapte yo a sa, e pou yo kapab sibvini a bezwen sa ta pral kreye famin nan wayòm nan e kreye de divizyon, ok, anben, pandan 200 zan, genyen divizyon, genyen plizyè wayòm, gen afwontman, nou kapab di, gè sivil. Se nan premye peryòd la, e sa, li pou bon. Aprè premye peryòd entèmedyè la, nou pral jwenn sa nou rele Anpi mwayen an, de 1800 a 1600, kote ke wayòm nan, pandan 200 zan, pral reyinifye. Tout bagay pral retounen a la nòmal. Moun yo pral gen konfyans nan farawon an, tou sa. Yo pral sou aksepte sou kontinye sou lotorite farawon ki an plas la. Pandan 200 zan, tout bagay reyinifye. Men, aprè pral genyen yon dezyèm peryòd entèmedyè kote gen yon pèp Ikòs ki pral anvayi Lejip pandan 200 zan, de m kab di de 1800 a 1600, kote ke pandan 200 zan yo pral asijeti Lejip, kapab di redwi l an esklavaj, konkeri l. E aprè peryòd sa, yo fin chase lèzikòs, ou pral genyen twazyèm peryòd la ki pral rele le Nouvel Empire, ki se peryòd la pli pwospè dan listwa de Lejip ansyèn. Si n di ke lansyen anpi se te peryòd ki te pli stab politikman, pli stab, ebyen pral gen 500 zan de 1600 a 1100, kote ke se pral gen pli pwospè, pral gen le tanp Karnak, ok, le tanp Luxor, le tanp Abou Simbel ki pral konstwi nan peryòd sa. 3 gran tanp. Kounye a, youn nan kesyon pou n reponn, kisa ki fè ke sivilizasyon ejipsyèn nan sa a, li disparèt? Ebyen, se afòs de konkèt kòmsi li tonbe sou la dominasyon dè pèp etranje, ke o final, sivilizasyon ejipsyèn nan pral disparèt. Yo pral disparèt. Nou te pale de pèp Ikòs ki nan dezyèm peryòd entèmedyè la. Yo pral gen, yo pral konkeri pa lè Grèk avèk Alexandre le Grand. Bon, lè Grèk yo menm, yo pat, yo te toujou kenbe lè menm vestij avèk tradisyon Ejip ansyèn nan. Moun yo te mete pou Alexandre le Grand te plase an Ejip, yo te prèske konsidere kòm de farawon, yo te respekte tradisyon yo. E Alexandre le Grand pral fè konstwi yon vil, se Alexandrie, avèk le phare d'Alexandrie ki ta pral youn nan mèvèy, ansyèn mèvèy du mond yo, e avèk la bibliothèque d'Alexandrie, se youn nan pi gran bibliothèque de l'Antiquité ki te gen, se te an Ejip, se te Grèk, le roi Alexandre le Grand ki ta pral fè l. Ebyen, yo te tonbe sou dominasyon grèk, e pa bliye, le phare d'Alexandrie ta pral yon repè sou lanmè pou moun ki prale an End, dekwa ki ta pral an fèt vè Lachin, ki ta pral gide yo. Ebyen, lè Women ki pa t wè sa de trè bon èy, yo wè ke avanse Lejip ap fè avèk Aleksann. Tout bèl bagay sa yo pa t fè lòt pèp yo plezi, sitou lè Women, ok. Ebyen, genyen a la batay d'Actium, kote ke genyen Oktav epi Mak Antwàn ki pral afwonte Oktav de la Rome antique, ki pral vin Auguste César aprè, e Mak Antwàn ki se yonn nan epou de Cléopâtre, yonn nan yo, piske l te gen prè de 4, gen 2 frè l, lè Ptolémée e Mak Antwàn, ki te pral amande Jules César, ok. Ebyen, pral a la batay d'Actium ke yo pral pèdi an lan 31, Lejip pral pèdi an lan 31, Octave ki pral fè, malerezman, redwi an sann Aleksandri, boule bibliyotèk lan, le phare, tout sa. Se, m kapab di, se te yon dezas. E yo ta pral fè de Lejip yon pwovens de la Rome antique. M kapab di ke sa pral acheve prensipalman kesyon mete fen avèk la belle histoire de la civilisation égyptienne ki dire près de 3000 ans. Se sa yo, tout sa yo pral fè le déclin de l'Égypte ancienne, avèk tout pil konkèt sa yo pral gen lè la Perse au cours de l'histoire, la Perse, l'autre peuple, les. Fò nou di ke n ap fè yon ti retounen sou kesyon wa yo. Ki wa ki te pli selèb, nou te plis konnen? Nou di farawon. Farawon se yon tit. Pami farawon yo, nou pale de Keyòps, bon, dabò de Djeze, ki ta pral konstwi pli zansyèn piramid lan, ok, a Sakara, ok. Epi ou pral genyen Keyòps, gen Kefren, Mikerinòs, ki te konstwi twa piramid sa yo. Gen Alexandre le Grand tou, ki te fè yo kouwone l kòm farawon a Memphis. E sou, lè m di Memphis lan, se te kapital de Lejip au cours de l'ancien empire. Apre ou pral gen le nouvel empire la, se pral Tèb. Ou pral gen sa, ansanm de farawon sa yo. E ou pral gen Toutankhamon ke yo pral dekouvri tonbo l an 1922. Fò n di ke se inik farawon yo vin jwenn entak. Yo te jwenn li. E tonbo l a 18 an, trè jèn, li te mouri. Men tèlman jwenn trezò nan tonbo Toutankhamon, sa fè de li selèb. Paske prè de, m kab di 900 objè dò nan tonb Toutankhamon, se Howard Carter, ki se yon anglè, yon akeyològ anglè ki pral tonbe sou tonb Toutankhamon an 1922, sa pral rann misye selèb. Tout bèl bagay sa yo de Lejip, fò n di ke se paske te gen yon sivilizasyon ki te gen yon echèl sosyal tou ki te respekte. Yo te gen lè skrib, yo menm ki te chaje kesyon wayòm nan, te gen lè vizir tou ki te la pou konseye lè farawon, avèk yo te gen yon ekriti yo menm ki te rele lè yewoglif, ki se te sou papiris yo te ekri. E moun ejiptològ ki pral dekouvri, pral dechifre l'écriture de l'Égypte ancienne, les hiéroglyphes, se François de Champollion, ki se yon Fransè, ki prale a lèd de Pierre de Rosette, ki yo pral, se nan vil Pierre de Rosette yo te pral dekouvri plak dajil sa a, ki pral pèmèt ke yo vin dechifre, paske Pierre de Rosette sa te ekri an 3 lang, sa ekriti ki te genyen apati de sa. Ebyen, François de Champollion, je crois se an 1622, ki pral dekòtike les hiéroglyphes. Te gen les scribes ki te la pou travay nan kesyon wayòm nan, les actes administratifs, e les vizirs ki te la pou konseye les pharaons. E sa ki ta pral rann ke yo genyen yon trè bèl sivilizasyon ki make listwa. Fò di les Égyptiens yo te kontribye a devlope sa nou rele les mathématiques, la médecine, e yo konstwi les premiers navires ke nou konnen e koni o mond. E astwonòm yo, se astwonòm ejipsyen yo ki vin avèk kesyon yon kalandriye solè ki baze kesyon 365 jou nan lane. Se les Égyptiens, dakò? E yo kontribye anpil nan ansanm de bagay. E lè teknik, kesyon momifikasyon, kijan pou konsève mò, se ejipsyen yo. Ok? Yo gen ansanm de bagay yo anvlope kadav la, ki ka fè ke li toujou egziste pandan plizyè ane. Sa yo te pote anpil, e gen anpil trezò ke yo dekouvri. Sitou avèk Toutankhamon, jan n di a, yo jwenn anpil trezò, anpil lò, anpil de bagay ke yo jwenn de Lejip. Malerezman, sa fini trè mal. An lan 31 30 avan Jezi Kris, lè Women yo avèk Oktav ta pral konkeri Lejip, boule anpil bagay. Se sa ke nou kenbe de Lejip ansyèn. Se an grosso modo, ou pa ta ka fè 3000 an distwa nan kèk ti videyo de 1 minit, 1 minit edmi anviwon. Ebyen, m te kontan, yon lòt pwochèn sòti. N ap kontinye e nou te evoke kesyon 3 gran tanp ki te konstwi nan Nouvèl Anpir la. Le temple Karnak, fò n di Karnak la se K A R N A K, e se pli gran sant relijye o mond ki te gen, ki te egziste e a Karnak, prè de Tèb, e se la ke temple Karnak ki dire prè de 2000 an konstriksyon, e prè de 30 farawon te patisipe nan konstriksyon. Sa vle di, le plus grand centre religieux de l'Égypte ancienne, se te a Karnak. Sètadi, si li, la civilisation égyptienne li dire 3000 ans, ebyen, e tanp sa, konstriksyon l pran 2000 ans, li menm, nan sa. Epi ou pral gen le temple Luxor, L O U X O R, ki ta pral konstwi, e li ta pral antoure de sphinx, ki ta pral relye tou a le temple Karnak. Epi, ou pral gen le temple Abou Simbel, ke Ramsès II ta pral fè konstwi pou dedye avèk madanm ni, Princess Nefertari. E fò n di ke Ramsès II décrit dans l'histoire comme le pharaon qui a résisté à Moïse. Bon, moun ki trè li Labib yo konn sa, se de, lè yo t ap pale de farawon yo pale nan Bib la, se Ramsès II, se li menm ki te fè konstwi le temple Abou Simbel ke yo vin deplase pou mete lòt kote.